Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde. Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné, li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abòne, pataje, like and subscribe. Depi nou wè lè sa, nou konnen ke mwen genyen 5 a 10 minit sèlman epi tou m ale. Ok? So, sijè pou jodi a, kòman ou fè konnen lè yon moun kreye pou ou? Oubyen lè yon gason kreye pou ou? Nou prè? Lè yon moun kreye pou ou, moun sa ap toujou priye pou ou. Ok? Nimewo 1, moun sa ap toujou priye pou ou e moun sa toujou ap vle dirije w nan yon bon chemen. Nimewo 2, lè l fè yon bagay ki ofanse w, l ap mande w eskiz. E lè l mande w eskiz lan, l ap mean it, ok? Li p ap jis mande w pou ka bay sa vag, men l ap mande w eskiz lan paske li vrèman vle mande w eskiz e li vrèman pa vle kontinye avè jan bagay yo ap kontinye a. So, l ap mande w eskiz paske li vle chanje, ok? Nimewo 3, moun sa gen pou fè anpil sakrifis pou ou. L ap sakrifye pou ou. L ap fè anpil sakrifis. Tankou si l pa mache dwat nan yon jan, l ap fè sakrifis la pou mache dwat. Si li bezwen rive nan yon lòt nivo, l ap fè sakrifis la paske li konnen ke priyorite an se ou menm, w ap toujou priyorite pou li, ok? Ou p ap nan dezyèm, ou p ap nan twazyèm, ou p ap nan katriyèm, w ap toujou premye pou li, ok? Nimewo 4, moun sa ap fidèl avè w. Mwen di l, e verite, moun nan ap fidèl, tankou gen 3, 4 fanm, 5 fanm sou kote, pa gen bagay sa pyès, ok? Moun sa toujou ap fidèl avè w, paske l ap toujou ap panse de ou menm, jan pi pa blese w, pi pa ofanse w, l ap bat pi pwoteje, l ap bat pi pwoteje kè w, ok? Nimewo 5, moun sa ap defann ou, hein? Yes, l ap defann ou. Ou konnen ke depi w ap rantre nan fanmi gason, e sitou si se yon bon gason, w ap toujou gen anpil, how do you say that? W ap gen anpil difikilte avè fanmi yo, ok? Sitou lè gen sè, lè moun sa yo gen sè, se gwo pwoblèm yo ye. So, e yon lòt bagay ankò, si nèg la se premye pitit gason, ah, w ap gen anpil pwoblèm avèk sa, ok? So, nan sitiyasyon sa yo, l ap toujou vle pwoteje w, l ap toujou vle defann ou avèk kenenpòt akizasyon ki vini devan l, ok? Nimewo 6, mwen deja di l deja, li p ap fè w mal intentionally, ok? M pa konn kòman di intentionally an kreyòl, but intentionally, li p ap fè w mal, ok? Li p ap fè espre pou l ka blese w, li p ap fè espre pou li ka ofanse w, paske ou menm se priyorite ou ye pou li, ok? Sa se 6 bagay mwen genyen pou nou jodi a ankò. Videyo a vrèman kout, li p ap anpil bagay, men mwen te vle vin pale avè nou jodi a de sa. Mwen kwè ke lè si w jèn, oubyen menm si w pa jèn, si w ka divòse, ou pa divòse, si w poko rive nan yon relasyon, w ap chèche yon moun pou ka, yon moun, w ap chèche yon moun, oubyen moun nan ap chèche w, epi tou moun ap mande w renmen. Eskize mwen, sa se kèk bagay ou ka mande tèt ou, pou ka gade, pou wè, pou ka fè obsèvasyon, pou wè vrèman si moun nan kreye pou ou, paske ou pa vle rantre nan yon relasyon ki pa yon bon relasyon. Wi, se verite, ou p ap jamè fin konnen moun nan, men rantre nan relasyon avè yon bon entansyon, chèche konnen moun nan avè yon bon entansyon, so therefore nou ka equally yoked, nou ou compatible, ok? Ou compatible avè moun sa, ou pa vle rantre dwat, paske depi ou pa compatible, si w pa compatible avè moun nan, e moun nan pa vrèman renmen w, ou pral gen anpil difikilte. Ou pral gen anpil difikilte, moun sa pral vrèman maledve, moun sa pa pote atansyon avè ou menm, paske moun sa pral selfish pou tèt li, li pral egoyis. Li pa yon moun ki egoyis, se tèt li li wè, li pa wè okenn lòt bagay. So, pou ka pa pran nan pyèj sa yo, mande tèt ou kèk kesyon, ok? Èske moun sa ap priye pou mwen? Èske moun sa ka mande m eskiz? Èske moun sa ap fidèl avè m? Èske moun sa ap fè sakrifis avè m? Èske moun sa p ap fè m mal espreman? Ok? Èske l pral defann mwen devan fanmi li oubyen zanmi l? Mande ti kesyon sa yo, ok? So guys, mwen te di nou 5 a 6 minit mwen gen, 5 a 10 minit mwen gen pou nou. Mwen pa gen tan, lè a rive pou m ale, mwen bezwen ale. Again, si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abone, pataje, like and subscribe. E m ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil.